Soti depi 20 janvye rive jodi a ki se 24 janvye plis pase 500 moun deja jwenn arestasyon yo pa imigrasyon kote ke ice arete moun sa yo pou yo depòte yo. Jodi a gen yon gwoup moun yo deja depòte nan peyi yo, bagay la myèl myèl nan peyi Etazini, yon pakèt imigran kap viv ilegal nan peyi Etazini toujou sou tansyon kote ke Trump li deklare sensèman avèk tout otorite, avèk tout pouvwa pèp ameriken an ba li, tout moun ki te vini sou pwogram pawòl imanitè Biden nan dwe depòte. La a kòmanse gen yon pakèt pale anpil nan peyi Etazini pou plis pase yon milyon moun pwal depòte nan peyi yo. Pa sèlman Ayisyen, yon pakèt moun ap di Ayisyen mele, Ayisyen mele, yo kontan paske Prezidan Donald Trump pwal depòte yon pakèt Ayisyen ki t ap viv ilegal nan peyi Etazini. Pa sèlman Ayisyen, nan bò ka, nan ka pa nou, bò lakay pa nou, yon pakèt Ayisyen kontan. Y ap fete paske Prezidan Donald Trump ap depòte Ayisyen parèy yo lakay yo. Pandansetan, lakay pa bon. Nan videyo sa, nou pral envite w pran san w pran tan w pou tande kòman sa ye nan peyi Etazini, kòman tansyon an ye. Nan videyo sa, ann al tande ansanm. Mas N ap tounen pou plis depòtasyon an detay. deja kòmanse depi madi. Yo deklare plis pase 460 kriminèl deja ranmase pou transpòte bak nan peyi kote ke yo soti an. Yo fè konprann aprè ke Trump te fin pase lòd egzekitif pou kòmanse mas depòtasyon an, ICE ofisye te kòmanse pran lari depi madi k te pase la a, menm jan ke yo te di l la, pou kòmanse ranmase sa yo ki pi vyolan nan peyi a. E medam e mesye, m pa vle n bliye sa ke m te di. Mwen te deklare, mas depòtasyon sa a, li pral fèt plis devan kamera, nan televizyon, dans des journaux, avèk des films, des pwopagans, des mansonj ki pral kreye pou jistifye sa ki pral fèt la. E kòm nou konnen, imigrasyon se yon bagay rasyal, se pa tout moun ke yo vle depòte. Gen yon gwoup moun, espesifikman, ke anpil moun pa ta vle wè nan peyi sa a. E medam e mesye, nou pral kòmanse asiste premyè seyans nan film mas depòtasyon sa a. Nou genyen JD Vance, se vis prezidan Dèzetazini kounya la a. Selon mwen menm, eleman sa a gen yon bagay pèsonèl kont Ayisyen. Pa bliye, Washington Post te pibliye yon dokiman le 19 septanm 2024, ladan l li te montre, jou pa jou, kòman JD Vance t ap pibliye de mizenfòmasyon, bagay ki t ap pase nan Springfield, Ohio, kote ke yo te deklare Ayisyen t ap manje bèt, chyen, chat, moun nan Springfield, Ohio. E tout bagay sa yo pa t verite. Se te pwopagans. E malgre te gen prèv yo pa t verite, men JD Vance te kontinye ap pibliye ke lè Ayisyen ap manje chyen avèk chat nan Springfield, Ohio. E chak fwa l fè l, medam e mesye, se pa de moun ki wè bagay sa a. E lè Ayisyen, se yo menm ki t ap denigre, se yo menm ki t ap imilye pou sitiyasyon sa a. Ou kapab wè, kote ke Washington Post fè piblikasyon sa a pou l montre kisa ke JD Vance t ap fè pou denigre lè Ayisyen. Selon atik sa yo montre, bagay ke JD Vance t ap pibliye, se pa de moun ki t ap gade l. 9 septanm, 11 milyon moun wè mansonj sa a ke l te pibliye a. 10 septanm, 16 milyon moun wè mansonj sa a ke l t ap pibliye a. Ou kapab wè paj apre paj kòman ke yo montre w pawòl ke misye ap di kont lè Ayisyen ki pa t janm verite. 13 septanm, 13,8 milyon moun wè mansonj ke vis prezidan JD Vance t ap pibliye kont Ayisyen. Kòman ke Ayisyen gen HIV, yo gen TB. Misye kontinye ap di de pawòl pou denigre lè Ayisyen. Poukisa ke m ap di sa, medam e mesye? M ap di sa, se paske pandan ke y ap fè operasyon sa a, gen anpil bagay ke nou pral wè, ki pral pibliye. Men gen yon grann posibilite, bagay sa yo p ap verite. Paske fò nou konnen byen, objektif la, se kreye yon imaj ke tout sa ke Trump t ap di yo, se verite ke yo te ye. Yo jistifye pou yo fè mas depòtasyon. E pandan ke y ap fè l tou, y ap tou denigre moun ke yo pa renmen. E m sispèk Ayisyen li menm pral yon target sanparèy nan operasyon sa a. Yè, medam e mesye, jounalis nan Fox News prepare e pibliye yon dosye. Se yon dosye ki montre operasyon ICE nan Chicago e plizyè lòt kote Ozetazini. Yo pral kòmanse montre operasyon an kòman l kòmanse e ladan l, medam e mesye, m pral montre nou de bagay ki pral fè w dekouvri ajenda a, pwopagans lan, poukisa ke l fèt, fim ki pral kreye pou ka jistifye sa k pral fèt la a. Medam e mesye, antanke n Ayisyen, pa gen yon moun ki rayi gang avèk kriminèl plis pase m. Paske m wè kisa moun sa yo fè nan peyi Dayiti. Nenpòt kriminèl ki vin nan peyi yon moun pou vin fè de krim, ou merite pou yo depòte w e menm touye w tou si yo kapab. Paske, medam e mesye, kriminèl se yon pokan pou limanite. Donk, mas depòtasyon mwen menm, mwen sipòte l pou kriminèl. Tout kriminèl, kèlkeswa krim nan, ou dwe depòte. Si yon moun kite peyi w, ou vin refije nan peyi yon moun, w ap fè krim, ou dwe depòte imedyatman. Sa se kwayans pa m. Kèlkeswa moun nan, kèlkeswa krim nan, ou ta dwe depòte si w antre nan peyi yon moun, ou vin fè krim. Nan sans sa a, mwen dakò avèk inisyativ pou yo depòte kriminèl nan yon peyi. Paske krim nan yon peyi, li afekte tout moun. Kèlkeswa moun nan. Paske lakay nou an Ayiti, gade eta peyi a, akoz de gang e de kriminèl. Sa vle di, pou m ta apiye e sipòte kriminèl, mwen t ap yon kriminèl tou. Nan sans sa a, mwen pa gen anyen kont administrasyon Trump lan pou l ramase de kriminèl pou l voye ale. E m ale pi lwen, kèlkeswa krim nan, menm si w ta vòlè yon sirèt, si yo pwouve ou fè l vre, ou merite pou yo depòte w. Donk ou wè m ale lwen. Men menm kote a, medam e mesye, mwen kapab di w, operasyon sa k ap fèt la a, li pa vrèman ap tagèt kriminèl, li se yon pwopagans pou pwomote divizyon de ras e m pral montre w li. Fox News pibliye dosye sa a. Yon videyo byen òganize, byen prepare, men m pral montre nou ladan l de bagay vrèman ki montre se pa jounalis k ap pale, men se yon plan menm pou jistifye sa ke Trump vle fè e pou kapab montre rezilta ke sa l vle fè yo. Trè enpòtan. Nou pral kòmanse kote ke jounalis la, li deklare ke operasyon an kòmanse. E l fè konnen nan sèlman 33 zè de tan, ICE ranmase 460 kriminèl migran. An nou kòmanse koute e gade rapò a. Well, President Trump's illegal immigration crackdown is off to a fast start. Fox News has learned that in a 33-hour period between Tuesday morning and Wednesday night, ICE agents arrested over 460 migrants, many with long criminal histories. But these operations aren't just limited to Boston. They're taking place all over the country. Now, tande byen. Li montre ke operasyon ke Trump li menm li mete sou pye pou netwaye peyi a de ilegal imigran, li kòmanse fast track, li eksplike konbyen moun ke yo deja ranmase. E li di ke sa se pa sèlman nan Boston ke l ap fèt, men l ap fèt tout kote Ozetazini. Trè byen, se travay li, li te eli pou l fè l, li kòmanse fè l. Pa gen pwoblèm. Kounye a la, medam e mesye, nou pral jwenn ofisye yo kounye a la, ICE ofisye yo, ki pral kòmanse eksplike team ni an, kisa ke yo pral fè jodi an la a. Yo pral kòmanse avanse pou yo kòmanse ranmase kriminèl vyolan nan peyi Dèzetazini. Bravo! Yo pral pale de MS-13, se yon seri de gang member mechan ki soti nan El Salvador. Men, m pral moutre yon distenksyon, kijan ke yo pral rapòte l. An nou koute ofisye yo ki pral parèt pou esplike operasyon an, kòman l pral fèt, kilès ke yo pral target e ki moun ke yo pral kenbe. An nou kòmanse, medam e mesye, asiste bagay sa a. We're gonna be targeting some extremely violent offenders today. Within moments, the officers are on the move, with eyes on their first target. Looks like we got movement, target vehicle coming up. They quickly take him into custody. He's an MS-13 gang member wanted in El Salvador for aggravated murder. And he has an Interpol red notice out for his arrest. We are targeting very violent threats to our community. Ok. Medam e mesye trè byen. Bravo. Yo soti, yo t al target yon MS-13 gang member. Yo jwenn li, yo pran l, yo fè konnen ke misye genyen Interpol pou yo arete l. Paske l se yon kriminèl ki soti nan El Salvador. Trè byen. Men, nou ka remake, yo pa montre vizaj misye. Yo blur ni vizaj ofisye yo, ki trè byen pou sekirite, men kriminèl la tou, yo bare figi l. Yo pa vle pèsonn wè kiyès ke l ye. Ok. Mentnan, medam e mesye, nou pral rive nan lòt seksyon. Kote ke kounye a la a, yo pral montre nou yon lòt moun ke yo arete. E avan menm ke jounalis la, moun nan k ap bay repòtaj la, avan menm ke l pale, li lèse kriminèl sa a ke yo kenbe a pale. Tande byen wi, sa trè enpòtan fò nou fè atansyon a detay yo. E nou pral wè yon bagay trè enpòtan. An nou gade segman sa a, next target la, ke selon mwen menm, se li menm ki pral aktè tout depòtasyon k pral fèt Ozetazini. Tande byen wi. Selon mwen menm, se sa ki pral aktè a, chèf la, ide a dèyè mas depòtasyon sa a. Se bagay serye. An nou koute, medam e mesye. I'm not going back to Haiti. One of those threats is this illegal alien from Haiti. ICE says he's a gang member with 17 criminal convictions in recent years. Trump, you feel me? Yo, Biden forever, bro. Thank Obama for everything that he did for me, bro. Medam e mesye, m ko wè sa k pase la a. Yo parèt avèk target la, kriminèl la. Sipriz, sipriz, yon Ayisyen, vizaj dekouvri, san yo pa bare figi l, menm jan ke yo fè avèk premye kriminèl ke yo sot kenbe la yo, e non sèlman yo pa bare figi yo, si w remake tout pawòl ke misye di yo, jounalis la ekri yo pou l ka fè tout lemond wè l. Ladan li, li gen Obama, ladan l li gen Biden, ladan l kote misye deklare, mwen p ap retounen ann Ayiti bro. Ban m jwe l ankò pou nou medam e mesye paske l enteresan, nou pral aprann anpil bagay sou li. M ta vle nou pa gade bagay yo vèbal, yo genyen ladan yo de mesaj, de pwopagans, bagay ke yo vle vrèman enplemante. An nou gade ankò. I'm not going back to Haiti. One of those threats is this illegal alien from Haiti. Youn nan menas sa yo, se illegal alien sa ki soti Ayiti. Ou kapab wè, vizaj misye klè. I'm not going. Yo pa mete anyen pou bare l tankou lòt yo. E Yo ekri sa misye di a menm pou wè l. Li pa fèt vèbal, li pa fèt san rezon. Paske sonje byen, medam e mesye, se pa de kritik Trump avèk JD Vance te resevwa pou mansonj ke yo te fè kont Ayisyen nan Springfield, Ohio. E yo vle jisifye tèt yo. Dezyèmman, yo vle rann sitiyasyon an sansib pou lèzayisyen. Paske nou soti nan yon peyi nèg. Bagay sa a, li pwofon sa m ap di w la a. Li pa yon bagay senp. Ou dwe gade sa k ap fèt la e jan ke l fèt. Selon mwen menm, m pa gen jistifikasyon ni evidans pou m di sa m pral di la men m pral di l kanmenm. M pa kwè eleman sa a, medam e mesye, se yon Ayisyen ke l ye. Sa se mwen k ap pale. M pa di l verite, m pa di l pa verite, m sispèk jan ke montaj la fèt la, eleman sa a, li gen dwa pou yon Ayisyen. Sonje byen, sonje byen, medam e mesye, te gen yon lè, yo te chwazi yon moun pou te fè konprann ke yo vin isit pou yo vin vote ilegal. Nou sonje, sa pa t yon Ayisyen. Li pa t janm yon Ayisyen, men yo te itilize l pou monte fim nan. Fox News pibliye l. Yo pa t menm rektifye erè a. Men yo pibliye l paske objektif la, se pa pale verite, se di l kanmenm. Plis moun ki wè l, se plis li vin verite. Paske pandan ke n ap pale la, videyo sa a, li viral tout kote nan entènèt. Kote eleman sa a deklare, Mèsi Obama, trè konvenyan, mèsi Obama pou sa ke w fè pou mwen. Sa vle di ke eleman sa a retounen bak 8 an pou l al pran Obama pou l mete l nan menm sitiyasyon k ap pase jodi an la a. Tande byen wi medam e mesye. Eleman sa a retounen 8 an pase pou l al pran Obama ansanm avèk Biden pou l mete ansanm pou l di mèsi Obama, mèsi Biden pou sa ke w fè pou mwen. Ou pa wè gon bagay ki p ap mache la a? Donk pou eleman sa ki anba presyon ki arete l, sèl sa l ka di, mwen p ap retounen back an Ayiti, F Trump, mèsi Obama, mèsi Biden pou sa ke w fè pou mwen. E jounalis la ekri tout sa ke l di yo. Aksan misye pa menm gon ti aksan ayisyen. E misye son gang member imigran soti Ayiti. Ban m jwe l ankò paske l enteresan. I'm not going back to Haiti. One of those threats is this illegal alien from Haiti. ICE says he's a gang member with 17 criminal convictions in recent years. Trump, you You see? F Trump, you feel me? Yo, Biden forever bro. Sa se Ayisyen k ap pale. N ap kontinye. Feel me? Yo, Biden forever, bro. Thank Obama. Thank Obama for everything he did for me, bro. Sa se Ayisyen k ap pale e Fox News pibliye enfòmasyon sa a. Pami tout moun ke nou pral wè yo kenbe yo. Sa, medam e mesye, se li menm ki aktè prensipal mas depòtasyon an. Se li menm ki aktè prensipal mas depòtasyon an. M pral fè nou wè lòt toujou ke yo kenbe pou m kapab montre nou sa k ap pase la a. Si w vle konprann, w a konprann. Selon mwen menm, medam e mesye, m pa di l se yon verite paske m pa gen prèv sou li. M pa kwè eleman sa se yon Ayisyen. E apèn ke Fox News fin pibliye segman sa, JD Vance moute sou X, ki se Twitter. Men sa ke misye pibliye. Yon illegal alien, sa se JD Vance. Yon illegal alien ki gen 17 krim sou do l, rayi Prezidan Trump, paske l ap voye l back ann Ayiti. Li remèsye Biden pou kite l vini nan peyi a. Mwen trè ere y ap depòte misye. E li poze yon kesyon. Ki moun ki dakò pou ta gen moun sa nan katye w? E mèdam e mèsye, bagay sa ke li pibliye la, 9.4 milyon moun deja wè l, 562 mil renmen l. Èske nou wè mèdam e mesye? E yo separe l 42 mil fwa. Ann gade pou nou wè. E videyo sa, se li menm k ap pibliye tout kote. 11 milyon fwa nan sèlman account misye eleman sa yo gentan gade videyo sa. Se sa ke yo rele pwopagans. E bagay ayisyen sa, se li menm ki pral aktè mas depòtasyon an. Ayisyen an. Pou kapab jistifye sa y ap fè a. Paske sonje byen, Trump te deklare anpil kriminèl vin nan peyi l. Donk se nòmal premye gwoup moun ke l prezante yo, se moun sa yo. E non sèlman sa, l te di ke Ayiti se youn nan peyi k ap voye kriminèl, fò l pwouve l. E moun k ap koute jan de dosye sa yo nan Fox News, yo pa ka pa kwè l. Menm pami nou lè Ayisyen, se pa fòt nou, li byen prezante, si nou pa gon fason pou nou egzamine bagay sa, l ap difisil pou nou pa ta kwè ke se verite ke l ye. Men medam e mesye, sensèman, mwen gen dout ke vrèman se yon Ayisyen k ap pale la a. Poukisa? Paske li twò konvenyan. Li twò konvenyan. Ou vin wè se sa menm ke yo te bezwen. Yo ki kreye egzakteman pafè pou sa ke Trump bezwen an. Pwopagans lan li twò pafè. Selon mwen menm, se yon bagay ki òganize, li twò pafè pou l ta parèt konsa. E si w ap koute jounalis yo k ap pale, tout sa ke yo di, li mache egzakteman avèk jan bagay la fèt la. Tout bagay ke Trump t ap pale yo, tout parèt nan sèl ti bout videyo sa a. Tout nèt. Tout parèt nan sèl ti videyo sa a. Dwòg, kriminèl, MS-13, Ayisyen, kolateral, ilegal, pa gen anyen ke Trump te konn ap pale ki pa twouve yo nan ti bout videyo sa a pou kapab jistifye sa l konn ap di yo. E aprè sa, medam e mesye, aprè gwo koze sa a, yo mete o kòmansman videyo a, yo pral montre yo lòt ankò ke ice arete. Men gade pou nou wè kòman yo pral trete lòt kriminèl sa yo ke yo di ke yo kenbe a. ICE Boston quickly takes down its next targets, including this illegal alien from Brazil who has an Interpol red notice for armed robbery. This Salvadoran illegal alien charged locally with rape and released by a sanctuary jurisdiction. Señor, ¿cómo se llama? And this Dominican illegal alien charged with assault with a deadly weapon and heroin trafficking. Èske nou wè, medam e mesye? Y apèn montre nou 3 diferan kriminèl from 3 diferan peyi. Men vizaj moun sa yo, yo kouvri yo. Yo kouvri yo. Paske yo vle marande ras la, koulè a, peyi a, avèk sa k ap fèt la a. Paske m toujou di nou, imigrasyon an li menm, li gon bagay ras dèyè l. E JD Vance, ansanm avèk Trump, Ayisyen an, se yon gwoup moun, pou yon rezon, yo pa vle wè. E tande byen, medam e mesye, tande byen sa m pral di la a. Ozetazini, chak moun gen dwa w pou vote jan ke w vle, w se yon sitwayen ameriken, ou fè sa ke w vle. Ou se yon Ayisyen vrèman, men ou se yon sitwayen ameriken. Ou gen lòt enterè, m konprann sa. Men medam e mesye, lè m di nou ke, selon mwen menm, m pa kapab konprann kòman yon moun fè vote pou Trump ak JD Vance si w se yon Ayisyen. Sa se opinyon pa m. Ou gen dwa w pou fè sa ke w vle. Men si ou se yon moun ki konprann istwa peyi lakay ou, menm lè w se yon Ameriken, menm lè w se yon Ameriken, vot ou a, sipò w la, li dwe gen yon ti bagay ladan l ki fè w panse kiyès ke w ye. Paske, medam e mesye, pa gen anyen ke Trump avèk JD Vance fè ki pap afekte Ayisyen an. Menm lè ou se yon sitwayen. Menm lè ou se yon sitwayen. Le pli souvan gen anpil moun ki pa konprann mwen. M kwè ke si m nan yon peyi, mwen abite nan yon peyi, mwen vin yon sitwayen, mwen dwe respekte peyi a, renmen peyi a, e gen rekonesans a peyi a. Se sa ki fè yon imen. Men, sa pa vle di ke m rejte kiyès ke m ye, ke m rejte kwayans mwen, ke m pran peyi m nan, m lage l anba tè. Non, okontrè, si gen moun ki konprann travay mwen, travay mwen se edike pèp ayisyen pou yo konprann kijan pou nou rekreye yon lòt Ayiti pou demen. Se pa pou nou, nou p ap jwi l. Pa gen youn nan nou la a k ap wè nouvèl Ayiti a. L ap pran tan. Men m sispèk yon lòt pepinyè ayisyen pral leve pou ban nou yon lòt peyi. Men medam e mesye, yon moun ki vote pou Trump e JD Vance yon Ayisyen, pandan ke w konnen trè byen kote moun sa yo kanpe, objektif moun sa yo, medam e mesye, se detwi sa ki Ayisyen an. Tande de pawòl y ap repete kont Ayisyen. Gade se kisa ke y ap fè pou yo denigre pèp la. Yo pran vizaj li, yo mete l pou sipòte sa ke yo vle fè a. Se lè Ayisyen ki aktè a, prensipal nan aksyon k ap fèt la. Mwen montre nou sa. Tout lòt vizaj yo kouvri. Men sa a, yo pran l, selon mwen menm, yo kreye l. M kapab di konsa. M pa gen prèv la, men lè m ap gade l, jan ke l fèt la, li twò bon, li twò pafè. Pou l ta yon aza. Yon Ayisyen kanpe, cheve l trese, e l di de pawòl vrèman ki sipòte ajenda a. Mèsi Joe Biden. Mèsi Obama pou sa ke w fè pou mwen. Kisa Obama fè pou misye? Obama kite pouvwa a depi 8 an, medam e mesye. Kisa ke l fè pou misye? Men non, fò nou konnen byen, si yo ka marande 2 moun sa yo ansanm, yo ka denigre Obama kòm premye prezidan nwa Dèzetazini. Se menm ajenda k ap kontinye. Se objektif e travay Trump lan. Sa vle di, tout sa ki ap fè, fò yo melanje nwa a avèk sa ki sal la. Fò yo montre l, montre vizaj la, montre po a. Officers also arrested this Guatemalan MS-13 gang member facing gun charges. ICE says he was released from local custody just the day before. Their detainer request was ignored because of sanctuary policies. And in a sign of shifting priorities with the new Trump administration, this man, who was in the same apartment as the target, was also arrested after ICE determined he's also in the U.S. illegally. This is what ICE calls collateral. Kolateral. Sa osi li enkli nan dosye a. Se yon dosye ki kreye menm pou kapab jistifye tout pawòl ke Trump te di. Kolateral, sa vle di ke lè n al arete yon moun, yon kriminèl, si nou jwenn li avèk yon lòt moun, n ap pran w tou. Se, sonje byen m te di nou ke yo pral fè de videyo, yo pral fè de pwopagans pou kapab pwomote Perez e ajenda a. Sa, medam e mesye, se sa ke li ye. Li kòmanse fèt, yon montaj ki fèt, byen detèmine, byen prepare pou kapab jistifye sa k ap fèt la a. E medam e mesye, pou m kapab montre nou jistifikasyon de sa ke yo fè a, ke se yon bagay ki òganize, byen òganize. M pa di ke yo pa arete moun yo non. Yo gen dwa arete yo vrèman vre. Men, yo pwofite okazyon an, tout team Fox News lan ale avèk yo, yo pran videyo a e yo kreye l selon mwen menm, yon fason pou kapab jistifye bagay yo. E selon mwen menm, yo foure yon aktè, ki pou jwe yon Ayisyen ladan l, pou kapab jistifye diskriminasyon e denigre Ayisyen yo. Yo pran yon klip ke Tom Homan te deklare pou kapab jistifye sa ki rele kolateral la. Ann nou koute. When we find the bad guy, he's probably with others. Others that are in the United States illegally. They may not be a criminal priority, but we're not walking away from them. Ann nou koute kòman ke lè jounalis pwal adrese sa yo sot wè la. Ou pral wè kiyès, ki segman nan videyo sa, nan tout dosye sa, ki segman ki pi enpòtan ke yo pral pale. Ann nou gade pou nou wè. Said 18 convictions for that Haitian individual. I mean, we were stunned to hear him say, bleep Trump, thank you, Biden, thank you, Obama. Èske n tande? Ayisyen an, se li menm ki te main target nan diskisyon apre rapò a. Se sa ki enpòtan an. Paske kòm mwen di n deja, selon mwen menm, se yon montaj ki byen prepare. Byen prepare. Ann nou koute l ankò, medam e mesye, ann nou koute. Said 18 convictions for that Haitian individual. I mean, we were stunned to hear him say, bleep Trump, thank you, Biden, thank you, Obama, Biden forever, bro. Pay attention to what he is saying. Fèt atansyon ak sa ke l ap di. Koute mo yo ke l repete a. Li di mèsi Obama, mèsi Biden, F Trump. Ou kapab wè bagay la byen fòme, se yon fim ki byen òganize pou target yon pèp. E kòm mwen di deja, se posib eleman an ka di sa ke l di a vrèman vre. Men m twouve l twò konvenyan pou ke l si pafè, egzakteman sa ke yo bezwen tande a, se li menm ke Ayisyen sa a li di nan moman sa a. Pami tout lòt moun ke yo ranmase yo, yo chwazi pou yo pa kouvri vizaj Ayisyen an. Yo chwazi sa ke l di yo, yo ekri yo ankò pou ka wè yo. E se li menm ki sijè diskisyon pou panèl k ap diskite rapò sa a. E li bay Trump aminisyon pou l denigre ansyen prezidan an e menm lòt ansyen prezidan nwa ki te pase sou pouvwa a. Sa, medam e mesye, se sa ke nou rele pwisans de pwopagans. E yon moun, si sèlman se Fox News w ap koute, ou pa gen ase limyè ni konpreyansyon pou kapab dechifre sa k ap fèt la, li fasil pou kwè vrèman tout sa yo se reyalite ke yo ye. Men medam e mesye, sa fè mal pou Ayisyen ki panse ke Trump se yon sovè, JD Vance se yon sovè pou lè Ayisyen. An nou kontinye. That Biden and Obama enabled someone with 18 criminal convictions to sit in our country without any sort of accountability. There's a lot of people they need to add to that list. Mr. Haitian migrant, criminal who's no longer going to be here. Add Michelle Wu, the mayor of Boston. Add Brandon Johnson, the mayor of Chicago. Add Gavin Newsom, the governor of California. Democrats have enabled this. And what a smart move from this administration to put these images out there within 48 hours. Medam e mesye, nou tande. Se yon pwopagans pafè. M te di nou sa, paske m konnen byen jan sistèm lan travay. Pa gen anyen ke m di nou, m di nou l vèbal. M pa vin la pou m pale san konpreyansyon. M te gentan konnen byen se sa k pral fèt. E li fèt e gen anpil lòt k ap pral vini toujou. Pare w pou nou tande. Men sa, medam e mesye, li twò pafè pou li reyèl. Ladan l, tou lè pwen ke Trump te pale yo, yo tout la. Sa vin fè ke li jistifye tout sa ke l di se verite. Pèp ki kwè nan li deja, pa gen anyen l pwal di yo pwal doute. Paske medya a anplifye bagay la yon fason, kreye l yon fason pou fè l jistifye. Sa vle di, mas depòtasyon sa a, aktè mas depòtasyon sa a, Se Ayisyen sa a ki deklare li p ap retounen ann Ayiti. Mèsi Biden, mèsi Obama pou sa ke w fè pou mwen. E Fox News deklare Obama avèk Biden, se yo menm ki lèse kriminèl sa a antre nan peyi a, e l jistifye, paske nan bouch Ayisyen sa a, mo sa yo soti. Demen, nou va nan estidyo a ansanm. E vwala, mèsi tout moun, nou te pataje enfòmasyon sa ansanm avèk ou. Rete konekte sou chanèl la, n ap rankontre nan lòt videyo si papa Bondye mete nou lavi. Mwen renmen nou anpil. Bizou a tous.